Bonswa, bonswa, bonswa tout moun, bonswa le monde, bonswa, bonswa, bonswa. Se nouvèl zanmi nou Sophonie Jean dit Sophie ke mwen vin prezante nou nouvo chanèl mwen an ki se Sophie Jean. Chanèl sa a n ap gen anpil meni ladan l. Premyèman, nou kreye chanèl sa a nan objektif ke pou nou prezante tout moun nouvèl talan sa a ki nan mond lan, ki poko fè aparisyon l vreman. E de sou chanèl sa a nou kapab konnen kiyès Sophie ye, èske Sophie marye, èske Sophie gen pitit, èske Sophie ap viv avèk mari l nan kay. N ap konn anpil bagay de Sophie. N ap prezante nou sou chanèl la osi de mizik, de albòm ke nou ap travay sou yo. E sou chanèl sa n ap jwenn tout tout bagay sa yo. E n ap toujou pote de konsèy pou ou ki gen rapò avèk lasante, ki gen rapò avèk politik. Tout bagay ou konnen ki kapab itil nou, ki kapab ban, k ap bon pou nou, n ap jwenn li sou chanèl sa. Deja, m ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl sa. M ap mande nou pou tout moun envite zanmi w, envite fanmi nou pou pase abòne avèk Sophie, paske Sophie gen anpil bagay nan djakout li l ap pote pou nou. Donk, zanmi m yo, pa neglije abòne avèk nouvo chanèl mwen an. M panse ke nou p ap regrèt lefè ke nou abòne avèk nou. Mèsi deja, mèsi, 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 mèsi. Mwen kwè ke depi nou abòne, nou p ap regrèt dèske nou te abòne avèk chanèl mwen an. Merci et à très, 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 très bientôt. Bye bye.